Hey, Oli Tubers! Nan videyo jodi a, nou pral moutre w youn nan meyè aplikasyon pou anrejistre vwa. Aplikasyon sa rele Enregistreur de voix facile. An anglè se Easy Voice Recorder. Gade videyo a jiska lafen paske nou pral moutre w tout kòman aplikasyon sa fonksyone. Ann kòmanse. Donk la, nou sou aplikasyon an. Pou record oubyen anrejistre vwa w, w ap annik tape ti bouton wouj sa. Epi, l ap anrejistre. Pou nou tande tout vwa nou fin anrejistre yo, nou prale nan pati sa kote ki ekri Écouter. Epi la, n ap jwenn tout lis yo, n ap li yo, nou ka modifye yo, tout bagay. Si w bezwen chanje non anrejistreman an, paske w wè yo tout make mon enregistrement, e pou w ka diferansye yo, w ap annik klike sou 3 ti pwen sa la. Epi w ap wè kote ki ekri renommer. Epi la, w ap chanje l, w ap ba li non w vle a, nòmalman. Si w ap siprime l tou, w ap annik klike sou supprimer. Men, si se pa erè ou te siprime yon bagay, ou ta renmen rejwenn li, w ap annik klike anlè adwat la, nan 3 ti pwen yo, w ap wè kote ki ekri suppression récente. Epi la, w ap vin jwenn yo la, nan lis la. Wè la, yo di w, les articles sont définitivement supprimés après 30 jours. Sa vle di se apre 30 jou, ki vle di apre yon mwa, sa w te siprime a, l ap disparèt nèt nan aplikasyon an. Pa egzanp la, si w te gon bagay ou te siprime, tankou sa la m gen la, w ap annik klike sou li, epi w ap klike sou ti flèch retou sa la, epi w ap klike sou restaurer, la w ap rejwenn li ankò nòmalman. L ap vin tounen devan an la, kote ki ekri écouter a la, ankò w ap jwenn li nan lis la. Si w ta santi kalite son an pa fin nòmal, ou ka al ranje sa. W ap reklike ankò anlè a sou 3 ti pwen an, epi w ap klike sou paramèt, epi la w ap wè kote ki ekri kalite sonò, w ap mete l sou gran. Epi la ankò, kote ki ekri reglaj la tou, ou ka klike la, wè kote ki ekri mikwofòn, ankodaj, epi kote ki ekri frekans lan tou, ou ka al regle yo la nòmalman pou ka ranje son an. Epi la kote ki ekri atténuation de bruit, la se pou pa gen ti bwi ki soti lè w ap fè anrejistreman an. Ni kote la tou ki ekri suppression de l'écho. Si w pa vle l, w ap annik mete l sou dezaktive oubyen w ap kite l sou paramèt pa defo a. Si w vle di yon bagay avèk yon eko ladan l tou, w ap annik klike sou aktive. Donk se yon aplikasyon ki trè fasil, jan w wè non an di a. Epi lè w fin fè anrejistreman w, ou prale nan paramèt telefòn nan, nan stokaj la, ou pral chèche sa w te anrejistre a pou w ka al mete l sou videyo w ap mete l la nòmalman. Felisitasyon paske w rive nan fen videyo a, kounye a li rete pou ba nou yon like, pataje l, epi abòne ak chanèl la si w poko fè sa pou w ka jwenn tout dènye videyo nou yo.